Fon ti kanpe, mesye. E ke aprè tout sa ki di atravè òdonans ki voye nou pa devan tribinal la, e ke nou menm, petèt nou pa konprann, men lè yon moun fè apèl de yon òdonans yon jij enstriksyon rann, e ke si gen plizyè moun nan dosye a, apèl moun nan fè a, li pa kapab afekte lòt moun ki ap fè apèl la. Sètadi, l'appel en matière pénale est personnel. Donk, se rezon sa ki fè jodi a, nou menm nou pa fè apèl, komisè gouvèneman li analize dosye a, li jije bon pou li voye nou menm vin jije pa devan tribinal kriminèl pou l pa fè nou abi, pou lajistis pa fè nou abi. Paske si yo pa voye nou jije, lòt moun ki fè apèl yo, lakou dapèl, lakou dapèl ta mentni òdonans lan e ke yo menm yo fè pouvwa an kasasyon, kasasyon fè plizyè tan san l pa ko statye, l pa ko deside, e ke ou menm ki pa fè apèl la, w ap soufri anpil. Pa kont, komisè gouvènman an oblije pa yon akt dakizasyon l te voye ba nou an, li voye nou devan tribinal sa pou nou vin jije. E aprè tribinal la fin analize tout sa k di anndan òdonans de ranvwa a, tout sa ki di anndan òdonans de ranvwa a, e ke li wè gen dè òganizasyon de dwa moun ki sòti nan kèk rapò yo sòti, tribinal la wè menm rapò a yo ki sòti a, pa gen yon vigil ki tout kote ki gen vigil nan rapò a, gen vigil òganizasyon sa a tou anndan òdonans jij enstriksyon an, e ke fè yo, yo repwoche nou, tribinal la pa wè nou gen anyen a wè ladan l. Moun yo anlve yo, moun yo ki vin la yo di ke yo pa t konnen nou, se lòt moun yo ki te anlve yo e li yo konnen. Donk tribinal la deside li voye nou lakay nou. Men si jamè nou ta enplike nan bagay sa a, dezòmè kite bagay sa a, paske depi yo pran nou ankò, y ap kondane nou.